Kòman nou ye fanatik mwen yo, tout fanatik boul sem yo, kòman nou ye, kòman nou ye, pa bliye gade videyo a jiska la fen paske gen kèk ti esplikasyon m pral ba nou nan videyo sa a, l ap itil nou anpil fanatik yo. Ebyen zanmi m, e n ap genyen ansyen sa zanmi m, e k ap fete zanmi m 6 avril 2026, ok, e se Marcelin k ap fete nan dat sa a zanmi m. E ebyen boul sa yo mwen pote yo pou nou zanmi m. Nou gen 17 an premye pozisyon fanatik mwen yo. E pa bliye, ok, lè w ap jwe boul sen yo, sa ki enpòtan, ou sipoze mete revè. Ok, ebyen fanatik yo, e n ap gen 89 ankò zanmi m, e lè w ap jwe 89 tou, w ap mete 98. Ebyen zanmi m, si w vle toujou jwenn videyo boul sen nou yo chak jou, men kisa w ap fè? W ap abòne ansanm avèk chanèl la, ansanm avèk paj ke w ap gade videyo sa a zanmi m. W ap aktive ti klòch de notifikasyon, w ap pataje videyo sa a bay 2 3 zanmi, epi zanmi m w ap jèm videyo, w ap kite yon kòmantè, lage ti kè anba videyo a nan kòmantè a zanmi m. N ap gen 40 fanatik mwen yo, ok. Nan boul sen m te pote pou 5 avril la pou nou, e nou pa fè twò gran choz, men nou jwenn kèk ti dezyèm, twazyèm lo, m pa raple m egzakteman. Ok, se sa k fè m toujou di nou fò nou abòne fanatik yo, paske depi w ap swiv nou zanmi m, toujou gen posibilite lè w pa panse pou tonbe sou yon maryaj, swa yon loto 3 chif oubyen yon bon premye lo zanmi m, pou remonte zanmi m, paske nou konnen nan sa k gen pou wè avèk boul sen, se sou DG Ronald Sans Frontières n ap jwenn yo. Sa m pral di a enpòtan anpil pou ou menm ki Etazini ki bezwen yon kote pou jwe bòlèt, w ap kontakte nan +1 954 534 09 67. DJ Sans Frontières voye w lè w kontakte nan nimewo a, san w pa bezwen deplase w ap jwenn sèvis, ok. N ap avanse fanatik mwen yo, nou pral tonbe nan sa k gen pou wè ansanm avèk maryaj avan n al tonbe nan sa k gen pou wè ansanm avèk loto 3 chif fanatik mwen yo. Ok, nou gen premye maryaj nou ki se 18 pa 89. Wi, lè w ap jwe l zanmi m, w ap mete revè, w ap fè 18 pa 98, 18 pa 89, w ap fè blablabla. Nou deja konnen fanatik mwen yo, kòman pou n jere sa. Ok, lòt maryaj n ap genyen ankò fanatik yo, e se 40 pa 17. Lè nou fin frape 40 pa 17, e nou pral pase nan sa k gen pou wè avèk loto 3 chif. Pa bliye nimewo VIP m se 48 95 76. Ok, e pa 76 fanatik yo, sorry. 73 07, 48 95 73 07 pou ou menm ki vle antre nan VIP a. Antouka, loto 3 chif 217, e m panse ke se dènye loto 3 chif n ap genyen pou n pran pou fèt sen sa a zanmi m pou 6 avril 2026 la. Abòne, like, pataje, aktive ti klòch de notifikasyon an zanmi m.